Bonswa tout moun, non pa m se Annie Envergy, mwen tounen ankò pou yon nouvo videyo. Pa bliye avan tou abòne a chanèl la, pataje l epi like e kite yon kòmantè pou nou. Jodi a videyo jodi a nou vin pale de Blondy ak Rutshelle. Medam sa yo se 2 bèl medam kap fè yon gwo bagay sou entènèt la, se yo ki gen plis views, se yo ki fè plis buzz, se yo tou ki gen biznis e an menm tan yo gen yo chante, yo fè mizik. Ebyen jodi a nou konnen Rutshelle te gen pwoblèm ansanm avèk Blondy, Blondy tap tire pwen, Rutshelle pat janm reponn. Chak emisyon Rutshelle pase li toujou pran pòz ke li pa rekonèt Blondy, li konn fè menm li paka site nonl, li pa konnen non Blondy. Ebyen yèswa li te anonse yon live sou Facebook lap fè sou Instagram, te gen yon jenòm ki te pozel yon kesyon kisa li gen a Blondy. Ebyen yèswa li te chwazi reponn Blondy. Pa bliye avan Blondy te konn ap chante chante Rutshelle a lepòk, li te konn ap di se fanm ayisyèn li pi renmen, Blondy te toujou ap fè mwen pa konnen kisa k te vin pase antre yo. Kote lè perik li te tonbe a, li te fè yon ti bout videyo kote li te mete perik pa l nan tèt li, l ap souke tèt li, li di pou yo pase sou shop li a, pran cheve sa. Li pap tonbe nan tèt nou. Ebyen bagay sa yo gèlè te fè Rutshelle mal anpil, anpil, anpil. Jodi a li te chwazi reponn poukisa li pat janm reponn Blondy. Ebyen kisa l te di nan ti bout videyo a? Li di ke li pa rekonèt Blondy, li pa rekonèt kiyès ki Blondy a. Blondy te konn ekri li. Blondy te konn ekri l sou Instagram, Blondy te konn ekri l sou WhatsApp, li pat janm te konn reponn Blondy. Chak moun fè wout yo. Li te pale sou 1 milyon views la, nou konnen dènyeman an medam sa yo, yo chak te gen 1 milyon views, ebyen pa Blondy a te desann, ebyen li te reponn, li di chak moun gen milyon yo, tout milyon pa milyon. Pou yon rezon pou yon lòt, jodi a li deside reponn Blondy. Men nou pa konnen poukisa li fè sa a. Si e paske akoz de kowona a, tout moun pèdi views, tout atis lage yo sou fè live sou Instagram, tout moun vrèman pa gen anyen y ap regle. Nou pa konnen si se poutèt sa se nan moman sa a li chwazi reponn Blondy. Men yèswa li te pale klèman kote li di ke li pa zanmi a madanm nan, li pa rekonèt li, li pa konn pale ansanm avè l. Nou pa konnen tou si aprè tou Blondy pa pral lage tout mesaj li te konn pale a Rutshelle yo paske Blondy te toujou di li te toujou konn pale ansanm avè l, li pa gen anyen avè l. E pa bliye tou dènyeman an Rutshelle te agase Blondy kote yo t ap pede di ke se pou perik li byen a Florence, ebyen li te fè yon ti bout videyo a Florence, li te di l bebe kot perik la. M pa konnen si nou swiv zen yo sou Facebook n ap wè yo, zen yo melanje. Zen yo anpil sou Facebook la, nou pa ka di w sa k fè li chwazi reponn li, siman se paske nou pap fè, yo pap fè anyen vrèman akoz de kowona a, tout biznis moun m mèt di w prèske tonbe, men sèlman Blondy ki toujou moutre ke l ap fè shipping, men anpil atis se kounye a se rete sou Instagram, fè zen, pale tenten. Ebyen jodi a li chwazi reponn Blondy. Mwen pral moutre nou ti bout videyo, ret tande videyo a, mwen pral moutre nou ti bout videyo kote l t ap reponn atis Blondy nan yon ti bout videyo. Rete swiv ansanm avè m. Avan tou, pa bliye ankò abòne a chanèl la se Annie Envergy. Ekri nou sou Facebook si w ta renmen konnen plis zen, si w renmen zen medam yo, ekri nou sou Facebook. w ap jwenn plis zen. E pa bliye tou kòmante anba videyo a di nou si ke ou te renmen ti videyo sa. Se de bèl medam k ap fè de bèl travay nan HMI la. Nou ka wè Rutshelle se yon bèl black, yon bèl fanm. Blondie ankò se yon bèl grimèl. Malgre anpil moun pa renmen l, men ou ka wè se yon bèl fanm. Menm si w pa fanatik tou de medam yo, enben menm si ke ou pa fanatik Blondie oubyen ou pa fanatik Florence, men ou ka wè yo tou de se yon bèl fanm ayisyèn k ap fè yon bèl travay. Tou de gen biznis, tou de gen biznis, tou de gen ap fè mizik, tou de ap fè yon bèl travay nan HMI la. Ebyen, ann swiv kòman Rutshelle t ap reponn Blondie. Kòman l t ap resi reponn Blondie. Ann swiv avè m. Ou gen avèk Blondine? M pa gen pwoblèm ak Blondie, m pa rekonèt Blondie avan. Ban m eksplike pati sa. M pa t rekonèt li avan, li te konn ap tekste m sou Instagram, sou WhatsApp, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa t janm konn reponn jiskaske m kòmanse wè l ap fè de live sou mwen, ap pale de cheve m ki tonbe, l ap pale de nèg ki te bat mwen, l ap pale de tout vi ki bagay ki pa regade l sou entènèt. So, se pa yon moun ke m janm rankontre anfas, se pa yon moun ke m janm bay, se pa yon moun ke m vle pale de li tou. Chak moun nan wout yo, you know, she's doing great, and then m ap fè afè pa m, so chak moun ap fè afè pa yo. So, you know, m pa vle pale de li. E nou se 2 atis ayisyèn kòmsi ki te gen on milyon, byen ke lòt milyon an m wè l te desann, m pa konn sa k te pase. Men nou se 2 moun ki te gen milyon. Kòman w te santi w? Ou te santi sa se yon konpetisyon pou ou nan zafè followers sou Instagram oubyen? Non, sa pa nan konpetisyon paske, regard, chak, tout sa ki rive li bon pou mizik ayisyèn. Pa mizik ayisyèn, li bon pou mache ayisyen. Ayisyen. Wè. Wè. Nou pa pale de mizik, men an jeneral mache ayisyen. Donk si 20 lòt atis gen 1 milyon followers, li pi bon. 50 lòt atis gen. Se pa kòmsi m ta di w Rutshelle te vle ret anlè a pou kò l blablabla, menm si on milyon. Non men m pa kwè sa se tanperaman w. Nou, on n'est pas encore là. On ne sera pas là, on n'est pas là. Donk, chak moun ka gen milyon, tout, ke l vrè, ke l fo, ke sa se afè pa w, men se milyon pa w. You know, so, Tout milyon se milyon. Tout milyon pa menm. Rayi w amò! M pa renmen w! Donk, chak moun ap fè afè pa yo, sispann konpare, y a pas de comparaison, y a rien, chak moun nan bò pa yo, m s on chantez, m s on entrepreneur, li ap fè sa l ap fè a, tout lòt moun ap fè sa y ap fè a, ke chak moun eksele nan sa yo ap fè a, epi pou n avanse, epi tout ap bon pou mache, pou mache ayisyen an. On ne parle pas de musique, on ne parle pas, on va pas parler de musique, on va pas parler de, ki pwoblèm ou gen? Ok. On va pas parler de musique, on va pas parler de rien d'autre là, chak moun ap fè sa yo gen pou yo fè. Bon bagay. Enbyen mezanmi se konsa sa te pase zen pete Rutshelle reponn Blondy nou ka wè kòman li reponn li reponn yon fason kote mwen menm mwen ka di pèsonèlman li pale a Blondy li blazel ke li pat janm te konn pale avèl li te toujou inyorel mwen twouve sa se yon ensilt. Ankò pa bliye abòne a chanèl la patajel banm yon like kite kòmantè nou moun ki kòmante avan an pwochen video map fè a map lonmen non li nan kòmantè a mwen renmen nou anpil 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 gen anpil moun kap di nou se egri moun yo ap pi byen viv ke ou wap pale de yo bagay se lòt bò mezanmi bagay la se yon bagay ki piblik se yon zen piblik li ye se sou Facebook li ye nou ka al gadel Tout moun gen dwa pale ladann. Tout moun gen dwa pale ladann. Pa bliye ankò, ban mwen yon like, pataje videyo a, epi abòne a chanèl la. Bye! Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Je t'aime.